Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Sa pral depann nan lè ou pral tande videyo sa. Se toujou yon plezi pou mwen, pou m kapab lage kèk, ebyen, resèt pou nou mes amours, k ap ede nou avèk kèk maladi nan mond lan k ap ravaje. Sitou maladi enfeksyon, se youn nan maladi ki vrèman ap bay pwoblèm nan moman sa yo. Ebyen, jodi a, mes amours, mwen vin pote yon videyo ki pale de enfeksyon, pa sèlman enfeksyon vajinal, alò enfeksyon tou pou mesye yo tou, paske mesye yo non sèlman yo panse se sèl medam yo ki gen enfeksyon, men yo pa janm bay sa enpòtans, yo panse ke enfeksyon egziste sèlman pou medam yo. Men jodi a nou vin pale w kòman ke, ebyen, e pa sèlman mesye yo, medam yo ki ka gen enfeksyon, mesye yo tou kapab gen enfeksyon. Ebyen, nou pote videyo sa pou nou, pou nou konnen kisa ki ka bay yon moun enfeksyon e ki prekosyon pou pran pou pa pran enfeksyon, e osi ki sa pou fè tou pou trete enfeksyon si toutfwa ou ta pran l, paske pyès moun pa kapab bare maladi, nenpòt lè l deside li kapab toujou vini sou ou. Lè li vini, kisa w ap fè? W ap jis pran tretman epi pou kapab oke. Men si w toutfwa w te kapab fè pran plis prekosyon pou w pa t pran maladi a, li t ap plis nòmal pou ou. Nou gen kèk tan nou pa wè m sou chanèl la, mes amours, mwen te vrèman gon ti pwoblèm, se sa k fè nou pa wè m. Mwen vrèman kontan pou m, ebyen, kontinye avèk nou. Ok? Ann ale, mes amours. Tretman natirèl pou enfeksyon. An pasan, e pa sèl medam yo ki soufri de enfeksyon. Ni mesye yo tou yo soufri de enfeksyon nan pati entim yo. Aprè enfeksyon vajinal ke anpil fi rankontre nan vi yo, gen enfeksyon ki se enfeksyon irinè. Anpil moun pa bay sa enpòtans, ou kapab wè ke fi a la li al pipi, li santi doulè, li pa bay sa ankenn enpòtans. Men se sa ki rele enfeksyon irinè. Anpil gason soufri de li tou. Ebyen nou, jodi a, nou vin ede w konbat li natirèlman. Pa gen aksè a achte medikaman, pafwa ki pa menm pote solisyon. Lè w fin li l, ou dwe pataje l pou w ka ede lòt moun. Epi ou dwe like, pataje, abòne ak chanèl la pou n ka ede nou, pou w ka toujou fè kè nou kontan, pou nou kontinye travay pou ou. Sentom ke on enfeksyon irinè ka ba ou. W ap pipi de tanzantan. Doulè nan pati entim ou lè w ap pipi. Anba vant ou ap fè w mal lè w ap pipi. Ti kal san ka parèt nan pipi a pafwa. Men kisa w ap bezwen pou trete l. Ok, n ap tande m mes amours. W ap pran yon gous lay. Pran yon ponyen pèsi. Pran 2 sitwon. Men kijan w ap prepare l. W ap kraze lay yo, rache pèsi a ti kal, ti kal. Koupe sitwon an. Apre sa, pran lay la. Kraze lay la, epi pèsi a, rache l, mete yo nan yon ti bòl, epi prije sitwon an nan yo. Brase yo ansanm. Apre sa, pran demi gode dlo, epi pran yon kiyè nan melanj ou sot fè a, dilye l nan demi gode dlo a, epi bwè l. Fè sa pou bwè maten, midi, aswè pandan 2 semèn. Konsa tou, avan 2 semèn ou ka gentan bon. Men, gen moun se apre 3 semèn yo bon. Sa pral depan de nivo enfeksyon an te sou. Konsève melanj nan nan frijidè oswa frizè. Si w fè pou rès rete, si w pa gen frijidè, fè melanj lan mezi pou yon jounen. Èske nou tande m, mes amours? Fè melanj lan mezi pou yon jounen. Se sa mwen te pote pou nou, mes amours. Epi tou, sitou pou medam yo ki nan peyi twopikal, sispann chita yon kote ki cho. Si toutfwa yon kote ou wè li cho, pa kouri chita ladan l. E si toutfwa ou pa t konnen tou ou chita ladan l, pa kouri leve paske sa bay enfeksyon anpil anpil. Epi toujou itilize kilòt koton. Kilòt koton an ede w, li pwoteje w si toutfwa ou swe, swe a pa kouri antre nan kò w. Se tout sa m te pote pou ou mes amours. Pa bliye abòne ak chanèl la, like, pataje avèk zanmi w pou plis videyo. Mwen te kontan avèk nou mes amours. Ciao!